Medam, mesye, yon lòt fwa ankò m resalye nou. E jodi a nou pote yon lòt tutoriel pou ou. E kote ke nou pral montre ou kòman ke ou ka ekri yon moun an anglè, an espanyòl, nan nenpòt lang, menm si ke ou pat janm konn pale lang lan. Ke sou WhatsApp oubyen Messenger. E se pa sèlman nou pral montre w kòman ou ka ekri yon moun nan nenpòt lang, men n ap montre w tou kòman ke lè moun nan reponn ou nan lang lan, kòman ke ou menm ou ka tradui san ke ou pa menm soti sou WhatsApp menm. Ebyen, rete jis nan fen videyo a epi w ap wè tout sa ke n ap fè yo. Ann swiv. Touswit, n ap antre nan sijè a, e premye bagay ke n ap fè, n ap pran telefòn nou. Epi nou prale nan Play Store. N ap ekri Gboard. Jan nou wè l parèt sou ekran telefòn mwen la a, epi n ap enstale aplikasyon an. Ann ale. Lè nou fin enstale aplikasyon an, n ap klike sou Ouvrir. E jan nou wè l parèt la, n ap klike sou Activer dans Paramètres. Lè nou fin klike sou li, n ap wè paj ki parèt lan epi n ap klike sou Gboard ankò. Epi n ap fè OK. Apre, n ap klike sou Sélectionner le mode d'entrée. Kounya la, yo ban nou aksè pou nou seleksyone klavye Gboard la. Ebyen, sa n ap fè, n ap klike sou Gboard ankò. E la, aplikasyon an make terminé. N ap klike sou terminé, nou fini. Lè nou fin fè sa a, n ap fè bak, n ap tounen, nou pwale nan WhatsApp. E n ap klike sou moun ke nou vle ekri a. N ap ouvri konvèsasyon an, e n ap klike pou nou kòmanse ekri mesaj la. Lè nou fin ouvri l, nou pral fè kòmsi nou pral ekri. Poko ekri anyen. N ap gade adwat, n ap wè 3 ti pwen. Nan 3 ti pwen yo, nou klike. Epi n ap gade anba e n ap klike sou traduire. Lè nou fin klike sou traduire, epi n ap wè paj sa monte, epi n ap kòmanse ekri sa ke n ap ekri a. Men, lè nou gade agoch, n ap wè détecter la langue, sa vle di ou ka ekri nan lang ke ou vle, e kreyòl, fransè, si w vle ekri nan sans sa. Epi adwat la, se lang ke i pral tradui l pou ou a. Si se an anglè w ap ekri moun nan, w ap mete l an anglè la, w ap kite l an anglè. Si se an espanyòl, w ap klike sou li epi w mete l an espanyòl. E la, ou ka kòmanse ekri mesaj ke w vle a. Ann fè yon egzanp pou nou kapab wè. Vwala, m ap ekri bonswa. M ap ekri bonswa an kreyòl. E jan nou wè l la, nou wè ke l tradui l an anglè. N ap ekri yon lòt mesaj. Ann ale. Kòman ou ye? Vwala, nou wè ke li tradui l ankò an anglè tousuit pou mwen menm. Ann eseye fè l nan yon lòt lang. N ap eseye espanyòl lan. Ann swiv avè m. Vwala, nou wè ke m chanje lang lan. Li te anglè e mwen mete l an espanyòl. E ann nou swiv kòman nou pral fè sa. Vwala. M ap ekri mesaj pa m nan an kreyòl, epi n ap gade nou wè l tou tradui l pou mwen an espanyòl. Se ke m pa menm bezwen konn pale espanyòl menm, m jis ekri l an kreyòl epi nou wè li tradui l pou mwen an espanyòl. Pati ki pi enteresan an e ke nou rive ladan l kounya la a, se ke moun nan ou fin ekri l an espanyòl, byen si, li pral reponn ou. Ebyen, ann gade kòman lè moun nan reponn ou mesaj lan, ou menm ou ka tradui sa l di an rapidman e ou reponn li toutswit. Ann al swiv avè m. Ebyen, sa nou pral fè, n ap tounen ankò nan Play Store. Se la aplikasyon an ye. Nou pral telechaje yon aplikasyon ki rele Google Traduction. Ann ale. N ap ekri Google Traduction. Jan nou wè l ekri la. E n ap enstale aplikasyon sa a. Vwala, aplikasyon an fin enstale e n ap ouvri aplikasyon an. Ok, lè nou fin ouvri aplikasyon an, nou pral wè paj sa a parèt, Configurer Google Traduction. Nou wè votre langue principale, français, bon, tout sa yo nou kapab fè yo aprè. E nou n ap klike sou traduire hors connexion si nou vle ke nou ka tradui menm si ke nou pa gen entènèt. Nou ka klike sou li oubyen nou kite l konsa. Epi n ap fè terminer. Mwen menm, m ap mete lang pa m nan nan kreyòl ayisyen. Se yonn nan chans ke Google ban nou. Lè nou fin seleksyone lang lan, nou fè Terminer. Lè nou fin fè Terminer a, paj sa a pral parèt. N ap klike nan twa ba sa a agoch lan la e n ap wè sa a parèt. E n ap klike nan Paramètres. Lè nou klike nan Paramètres, n ap klike sou Appuyer pour traduire. Epi n ap aktive l. Lè nou fin aktive l, kounye a la n ap tounen sou WhatsApp pou n al tradui mesaj ke yo ekri nou an. Ann ale. Avan tou, m ap fè yon ti remak, e nou fè tout bagay sa yo, se pandan w fenk enstale aplikasyon an. Men aprè w fin set up aplikasyon an, ou pa pral fè tout sa yo ankò. W ap jis konnen kijan pou fè pou tradui, kijan pou fè pou ekri moun nan nan lang ke w vle a. Lè n rive sou WhatsApp, n ap rantre nan konvèsasyon ke nou genyen ansanm avèk moun nan. E n ap wè mesaj la. N ap klike sou li, ti ba ble a ap parèt, tankou se yon mesaj ke ou pral kopye. W ap klike sou kopi, anlè nan paj jan ke ou konn kopye mesaj WhatsApp yo. Epi w ap wè yon ti bil ki parèt adwat lan la, ti bil blan, epi w ap jis tape l. E lè ke ou tape l, toutswit mesaj lan ap tou tradui. Vwala, ann gade la, mesaj lan tou tradui. Ou wè l tradui pou ou an kreyòl ayisyen. Nou gade, se tankou ou te pale anglè. Ebyen, si ke ou renmen travay ke n ap fè la a, e pa ezite subscribe nan chèn nan la a, si ou poko fè l, kite yon kòmantè pou nou, paske chak semèn pou n ap lage yon nouvo videyo pou ou. Ebyen, mèsi, yon lòt fwa ankò, à la prochaine.